Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè. Now you listening to Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Men di m non madanm, ki fè la, yo aksepte koulè sa nan tèt ou? Oh, y aksepte l wi. Yo te ban m, sa t ap pede ban m cho pou li, apre sa ou konnen, m bay pawòl, yo aksepte li. Kòmsi m rekonèt moun sa. Hello! Men wi, sa se Angelica. Angelica, sa w ap fè la? M pa wè kiyès non. Angelica, e mwen menm wi Mamina. M pa wè kiyès. Kouzin ou wi Angelica. Bon, chita non. Ou gen rezon pou bliye m vre paske depi tou piti w al nan prizon. Wi, m al nan prizon depi tou piti vre men m pa janm konn fanmi m, se sèlman papa m epi bèlmè m. Men mwen menm tou m pa konn depi kilè w te sòti non. Tonton m pa di m anyen. Kòm ou pa sonje kiyès mwen ye, mwen menm mwen se Mamina, mwen se kouzin ou ok. Castro se tonton m li ye. Castro wi, Castro e papa m wi. Vwala, donk sa vle di mwen m konèt ou, m pap ba w manti. Men bon, mwen te twouve istwa sa vrèman louch, m ta renmen w pale plis pou m kapab konprann yon seri de bagay. Ki istwa? Se vre w tiye matant mwen? M pa fè l. Poukisa tout moun pa vle kwè m? Men jan yo eksplike l lan, paske m pa kwè pou jan manman w te pase mizè ansanm avèk ou pou ta rive fè yon zak konsa. Ok, reflechi byen. M te timoun, kote m te jwenn zam sa pou m te tiye pwòp manman m ki fè m? Kisa l te fè m? Yo pa t konn fè m pase mizè. Yo te konn jere m tankou yon prensès. Ebyen, sa k fè m doute. M pa konnen w konn manye zam, s on timoun ke w ye, epitou ou te renmen manmi w anpil. Èske se vre oubyen petèt sa te ka fèt pa erè? Non, M vrèman kontan wi. Sa kontan yo. M ta nòmal mwen, e ou pral fè m nòmal. M ta renmen konnen byen, lè m al travay, kisa w ap regle? Oh Cheri, lè w al travay pa nan kay la m rete, nan kay la m rete m ap bay Angelica avèk Tchouko love. Kòman sa, m konn nan sòti mwen menm, m konn nan pran lari. Men e pa sa yo di m non. Oh, ki moun sa? Yo fè m konnen ke w pa yon moun. Sa k fè sa? Konbyen tan ou gen avèk mwen Cupidon? Ou pa gwosè pitit non. Bon, e sa m panse tou. Ou sou a tande Cupidon. Se sa m panse tou. Men ou konnen yo souvan di lafimen pa konn leve san dife. Se sa fè m vini, m di m ap pale ansanm avè w. Pandan yo di lafimen pa konn leve san dife a, gen moun ki kanpe an kwa pou yo kraze relasyon mwen ansanm avèk ou. Paske yo wè n ap byen viv. Gad kòman m adopte Angelica kòm pitit mwen, plis m gen Tchouko isi a, m gen Dave nan lakou an, m gen kouzin mwen Daïsha nan kay la. Yo gen dwa wè n ap twò byen viv, y ap kanpe sou chemen nou pou yo kraze sa. Bon, ou sot di m pawòl la, cheri. M pa t kwè l non. Fòk ou tande vèsyon pa l, Mamina, ou pa ka kondane l konsa. Men non, m pa kondane l, e sa k fè m ap poze l kesyon, m bezwen pou li eklèsi m sou yon seri de bagay. Kòm ou konn papa m, ou di Castro e tonton w, tou sa. Vrèman vre m pa rekonèt oken fanmi m akoz de sa k te pase a. Papa m jis pran m li mete m ka yon bèlmè m ap pase mizè. Ban m di w, se pandan m t ap etidye epi Kounye a menm tande yon bri, men tout, tout, tout tan, chak tan yon dam toujou vin devan lakay la ap fè diskisyon avèk manman m. Chak tan, chak tan, chak tan. Men ki jan de dam li ye? Se yon fanmi oubyen? Yon dam wouj, non. Li te gwo vant. Chak tan se konsa, chak tan se konsa. Kounye a la gon lè, kounye a m ap etidye, kounye a pandan m ap etidye, kounye a m tande yon diskisyon, kounye a menm panse e menm e manman m avèk papa m kounye a. Aprè yon ti tan m tande bagay fè blo, kounye a lè m kouri soti, kounye a m wè dam nan, lè sa nan kay nou te rete a te gen yon mach. Kounye a li kouri dèyè m, m kouri m al kache anndan yon klozèt, li pran m, li pran zam nan, li siye l avèk rad epi li mete l nan men m, epi tou manman m ap kriye, manman m ap di Angelica, Angelica, epi manman m pa janm revini ankò. Kounye a apre sa, e polis m wè k vini, kounye a polis vini, yo pran m, y ap pede maltrete m, m al nan prizon aprè yon pakèt tan, kounye a yo vin lage m. Kounye a lè papa m vin dèyè m, menm dam sa, se li menm ki madan papa m, yo gen yon pitit, wi, yo gen yon pitit yo adopte ansanm, yon pitit gason, paske dam nan, papa m di konsa li te ansent, li pèdi pitit lan, li pa ka fè pitit ankò, dam nan se madan marye l, Kounye a la, epi tou li gen yon pitit, yo adopte ansanm avèk dam nan. Kòm papa m gen yon tifi deja, kounye a yo adopte yon ti gason. Kounye a li pa vle m pale ak ti gason an, y ap fè m pase mizè. Tout jounen y ap bat mwen. Li vini ansanm avèk yon ti kouzin li nan kay la. Tout jounen y ap fè m pase mizè. Èske tout sa ou di m yo la, Angelica, se verite? Sa vle di tout sa k te pase? Wi. Kounye a papa m pa janm vle tande m. Depi li di depi l ap pale de sa, bagay sa yo ba l tèt fè mal. Pa pale l de bagay sa yo ankò. Men w pa t eksplike lapolis bagay sa yo? Yo pa vle tande m, yo jis ap rele m kriminèl. Epi e menm dam sa ankò. Kounye a m fin konprann gèlè poutèt papa m dam nan te tire manman m. Kounye a wè yo mete tout chay sou do m. Oh, yon bèlmè ki fò sa. Sa w deside fè menm ou menm? M pa konn sa pou m fè mwen menm. Bon ok, si w vle fè yon bagay mwen m ap kanpe ansanm avè w. Fòk ou degaje w, ou pa ka ap gade bèlmè w konsa. Oh. Non bon. M pa konn sa pou m fè. Men Philly tou, pou kòmanse m pa renmen jan w ap pale a. Ou pale tankou yon egare, tankou yon Wi, fò w mete fanm sou ou. M vrèman pa renmen jan w ap pale an la. Mete fanm sou ou. Mete fanm sou ou, si w deside vanje matant mwen, m ap kanpe ansanm avè w. Sa w vle fè? Non, men li ka tire nou tou. Mwen ka tire nou tou. Ou konnen m sista. Li ka tire w paske l wè ou son inosan l ap jwe ansanm avèk ou. Men mwen menm li pa ka fè m anyen. Moun nan touye manman w, li gache avni w epi konsa w ap di sa. E fanm pou mete sou ou pou jwenn avèk madanm nan. Angelica wè la, m gentan sou sa la. M ap bezwen pou ban m yon ti enfòmasyon. Pou kòmanse, konbyen moun k ap viv nan kay la? Kès sou sa cheri. Ah cheri, lè ou pa bezwen konn kès sou sa. Ah, mwen menm avèk ou pa yon sèl nou ye. Bebe, se san enpòtans. Mwen avèk ou son sèl nou ye. Si yon moun di w bagay fò w ka di m cheri entèl di m tèl bagay tèl bagay. Cheri, m te gentan voye moun nan anlè, m pa trap li, ou pa bezwen konn kiyès. Non cheri, mwen pou pa ta trap li fò m konnen. Imajine w cheri, lè misye ap di m sa, nan lespri m m panse se kèk lajan l bezwen, l ap pase pa chimen kwochi pou li mande m li. E lè l di m li, li ensiste, l pèsiste, li di m, madanm ou pa yon bòn moun, fò w mete moun siveye madanm ou. Pepe k fè m bagay konsa wi. Kisa? Pepe k fè w bagay konsa? Pepe cheri. Oh, m pap janm vin met zago nan vye bout kay la la. Non cheri. Wè depi l vini m ap fout li deyò. Ah non, cheri se pa yon rezon. Oh, Pepe ap bay tripotay sou mwen. Sou mwen bebou wi, Pepe ap bay tripotay wi. Non monchè. Cheri. Li ap met pwent pye l nan lakou a la. Cheri. Wè mwen m a Pepe nou gen lontan. E vre? Pepe se zanmi m li ye. Li kanpe pou kraze relasyon nou. Ebyen, sa l di m nan, li gen dwa se yon moun li tande di l, kòm li se zanmi m, li mete l sou mwen. Men tout sa yo di de ou menm, ou pa bezwen enkyete w, m pa kwè. Paske pwoblèm ap vini. Antoulèka pou yo vin isi a. Li ka toujou vini cheri. Poukisa? Sa l ap vin fè? La, se zanmi m li ye cheri. Kòm li wè l pa ka kraze relasyon an, l ap vin tire poud la pou nou e pou l ka fin avèk sa. Non, Pepe p ap met pye l isi a. Cheri m pa vle n ap panse konsa. Nou toujou panse avèk mal sèlman. Oh! Sa l fè la se yon mal li fè m wi. Ou pa wè moun nan se soti pou l kraze relasyon nou? Imajine w byen, lè mwen avèk Fouco yon bò, ou yon bò, Angelica yon bò, kòman bagay la pral ye la? Lè m anvi wè Angelica sa m ap fè? Hein? Ou menm lè w anvi wè Tchouco, ou anvi dòmi a pitit ou, sa w ap fè? Moun nan pral kanpe nan mitan vin kraze sa, e dan li pral griyen sou nou. Ban m di w manman. M konprann sa cheri. Ou fache. Mwen menm tou m te fache kont li menm. Men m vle met sa nan kran ou cheri. Ou wè relasyon mwen menm ansanm avèk ou la, pa gen moun ki ka kraze l. Se mwen menm avè w pou n ta deside. Bagay la vrèman deranje m. Wi. Se mwen menm avè w ki pou deside pou mete yon pwen final nan relasyon nou. M pa vle sa domine w cheri, pou w ap panse a sa. Sa Pepe di a la, li gen dwa se tande l tande l. Kòm mwen se zanmi l, li kouri vin di m sa, m pral ba l, ok? Cheri, relax. Fè m avè w. Men ou se pou ou li ye, ou se pou mwen. Pa gen yon moun ki kapab separe nou. Dakò kòkòt? M tande w, m tande w. Antoulèka, jan m di w la, bebe pa pi pwent zago l nan kay la. Non, e zanmi m ye bebe, ann kite sa, ann kite sa. Ann kite sa, ann kite sa. Dakò, ann kite sa, pa fache, pa fache. Bebe, se relasyon nou bezwen kraze. Relax ou. Ebyen, ok. Pa fache. Mwen renmen lè w fè m ti souri. Dakò? Ok, cheri. Ok. Relax. Se dam nan, li gen yon pitit adoptif li, jan m sot di w la, epi papa m travay andeyò, li pa stab. Epi li vin ak yon ti kouzin li nan kay la. Tout jounen l ap goumen avè m, tout jounen l ap ban m kou. Yon ti manman pès. Wi, tout jounen, lè m konn pral benyen, li pise nan dlo a. E apre sa, yon jeran la. Èske li pa gen sèvant? Non. Anben oke cheri. Bon la kounya la, mwen menm mwen pral itilize estrateji pa m pou m antre anndan kay sa. Ah! M pa dakò. Sa w gon sezi la. Pou w vanje, fò kòmanse mete fanm sou ou wi. Non, paske l ap fè nou mal. Paske m wè w tankou yon ti bebe. Reveye w sè m, reveye w. Ou pa ka ret tankou yon ti bebe. Dayè ou gentan konnen kiyès li ye. Ou deja konn kiyès li ye. Nou p ap parèt tout tèt. Non, oh oh. Jan nou pral antre anndan kay sa la pou nou vanje matant mwen, se yon bagay li menm li menm li pa t atann ak sa. Ebyen kisa n ap fè? Bon, m poko ka di w anyen, w ap kòmanse pa ban m nimewo w. Gen kèk bagay chak lè m bezwen konnen se ou menm ki pral enfòme m, e fò m fè yon jan tou pou nou youn antre anndan kay la. Ban m jere sa non Amina. Nan ap talè nou pral pale. Ou mete fanm sou ou wi. Mwen menm depi lè m te tande istwa sa m te non m te gentan konnen istwa sa li pa t reyèl. Pa fò li menm nan li pa ka ap tande bèlmè a. Ou pa konnen gason depi yo damou konsa. Li damou. Li damou. Bagay la gen dwa pa senp non, bagay la gen dwa pa senp kounya fò papa pa vle tande w. Men fòk ou mete fanm sou ou pou jere bagay sa. Kisa w chita nan lari a konsa tankou moun k ap mande. M pa gen moun pou m pale, m toujou pou kont mwen. Dèfwa e lè m toujou vin chita pou kont mwen. Pase m pou kò m. Kay kiyès ou rete menm? Kay bèlmè a. Ou di sa deja, kay bèlmè a. Sa vle di ou pa ka ret anndan? Li toujou ap bat mwen maten an li fwote bouch mwen atè. Oh oh, ki radòt sa? A jeran. Kisa? E gwo bout jenn fanm tankou w. Bon leson. Antouka sista m pap ka rete non paske fòk mwen ale ou konnen m pral nou gen travay nou pral fè la fòk nou kòmanse reflechi donk silvouplè rann mwen sèvis rantre lakay ou kèlkeswa ou wè sa kap fèt lan mete w tou dousman lè nap atake ènmi an nap ba l yon kou sipriz yon kou san ke li pa tap atann. Pa montre l ou konn anyen non. Non mete w tou dousman lè wap pale ansanm avè nou al sere yon lòt kote. Epi mete fanm sou ou tande. Wè lap konpòte kò l tankou yon egare. Mete fanm sou ou. N ale non sè m. Mete fanm sou ou. N ap ale tande. Dakò. Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fire and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a lak. Frè, e deyò kanpe pou di m vin kote w? Monchè, m pap antre anndan lakay ou ankò non apa. Manman w twò frekan menn. Bon, sa l dwe fè w la ankò? Oh, dènyèman ou pat la menn m al mande pou ou. Li voye m anlè oh, èske Tchouko e ranm, èske Tchouko, yow manman w pa bay moun respè menm non papa. Se yon pwoblèm wi menn, tout zanmi m toujou ap afwonte menm pwoblèm nan. Men ou konnen sa deja menn. Granmoun gon lòt mantalite, li pa menm mantalite avè nou. Fò w pale avè l tou, fò l konnen, fò w gen zanmi frè m. Fò w gen zanmi men gen jèn gason yo. E moun zanmi pa manmi zanmi w. Ann bay sa vag, sa k pase menm? Ou fre! Poze, ah. W ap byen pase? Frè, yo. Tou gon bagay pou m di w la zanmi. Talè a, pandan m anba, m ap pale a Victor nan telefòn. Yon ti fanm baz. Wè ou konn tande Maserati? Sa yon Maserati. Gade. Manzè ap vini depi lwen m gade. Li pa wè non. Non talè, ki genlè m nan rèv? Men Tchouko ap pale m de fanm. Zanmi! Gade tenten mesye. Mwen di w lè m pran lari a, m ap pran lari a nèt, pa gen anyen k ap ka kenbe m. Lè m di w ti manzè rèd la zanmi. Sa rèd! Bon m di w. M pran nimewo monchè. Kou m rive la m kouche sou do. M pral pale avè l. M sezi Victor k ban m ti enfo sa. Gon ti ledi lakay ou a. Ti pitit. Ti zorat wi menn. Fò m frape li papa. Kiyès sa l ye la? Daïsha l rele menn. Kòmsi m te konnen. Tankou menm ou vle gen kontwòl sou fanm nan zòn nan nèt. Gad sa w gentan konnen. M kwaze a manzè monchè m pale a manzè m pran nimewo l. Non! M konn sa monchè, m magouyè. Kòmsi se lakay ou al rete. M pa t konn se lakay ou l te rete monchè. Vini nou pale. Sa n pral fè la? M gentan gon ide nan tèt mwen. Ki ide w gen la menm? Men m bezwen konnen èske w ap kanpe ansanm avèk mwen nan bagay sa. Ou konnen pou la m la tou. Ou konn sa. Ou konnen bagay yo gen risk ladan. An oh, kòman m fè pa konnen an? Anben ok sista. Kounye a nou pral antre nan jwèt la. Men, piske nou poko vrèman konn tanperaman moun yo, men pou kòmanse m vle pou w antre anndan kay sa, men fòk mwen, m ka fè w antre tankou yon stil de sèvant. Pa gen pwoblèm. Men m pa m poko konnen, m pral rele Angelica pou m pale avè l pou m konnen èske yo bezwen yon sèvant. M ap fè w antre an stil de sèvant, w ap ban m enfòmasyon pou tout sa k ap pase nan kay la pou nou kapab arive antre an kontak avèk bandi sa. Fòk nou fè manzè peye sa l fè a. Pa peye, ou fou menm. Manzè mechan anpil. Si manzè mechan. Li pran timoun nan, l gache avni l konsa. Gache avni l tèlman. Fò n mete fanm nan fanm nou tou wi. Fò n mete fanm nan fanm nou pou n ka jwenn a manzè. Non, si se pou fanm nan nou genyen l deja. Bon, fè kaka, ou konnen grenn nan mouda se nou k genyen l. Oh, ou konnen n ap jere sa plat menm. Nou pa nan pale anpil. Ann al lakay pou n al planifye kèk bagay. Ann ale non pitit. Oh! Kijan w fè soumoun konsa tifi sa? Frijidè sa, sa, lajan, lajan silvouplè, kòman w fè soumoun? Hey, kòman tifi sa fè anlè kote m? Frijidè sa e lajan w ki t achte l? Ou genlè panse, ou genlè panse m ap fout ou deyò isi? Ou genlè panse isi a e pou ou l ye? Ou genlè, e m ap tounen w kout pye. M ap fè w manje sa, m ap, m ap fè w. Ou genlè, ou genlè panse m pa ka kraze. Hey, sa, sa, sa k pase moun la? Hey, sa k pase la? Sa k pase? Sa, sa, sa k pran misye la? Sa k pran misye la? Bon, Daïsha, sa w gen nan kay la la? Wè lè w ap jere afè, pran pòz ou pa wè menm isi a. Hey! Hey, epi, hey, sa k pase Tchouko la? Ki bon sa w ap fè li ye? Sa k pase Tchouko la? Wè gade, wè sa w pou m fè nan kay la? Nou pa kapab tande? Sonje w pa t pran Jimmy pa w la. Sonje m pa t pran Jimmy pa w la. Pa gen pwoblèm. Lage m tande Tchouko. Hey, lage m tande. Hey, hey, men Tchouko pa fè mwen. Hey, Tchouko, m pa nan tèt ansanm avè w tande. Ou leve men sou mwen pou Jimmy pa w la. Nòmal, fò ta leve men sou mwen paske w ap monte l tou. Ou fin pale? Hey, Tchouko! Hey! Ou pa tande? Ou genlè, ou genlè panse e Tchouko yo ta fè w ye Tchouko. Pale! Tchouko la! Sa pase Tchouko la! Tchouko, Tchouko, Tchouko! Wè, sa w fè a? Sa pase Tchouko la! Kanpe la! Sa w fè a? Sa w fè a? Epi gade, li pa, li pa, li pa, li pa, moko ba ou, moko ba ou, moko ba ou. Wè, w ap touye, sa k te a? Men Tchouko ap touye m. M al nan kouzin mwen fè pou ou. Ale non, ou mèt ale wi. Epi di moun pa tande. M ap fè w kite. M ap fè w kite. Fè fason a fò e. Angelica, antre non. M ap fè w kite. Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fireman Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Sèlman cheri, wè kòb sa m ba ou a, sa e kòb Cupidon bay nan kay la pou m fè makèt pou timoun yo pou mwa. Wè w di m ou razè m pote l pou ou. An pasan cheri, ban m di w bagay, e pou kay la kòkòt, sa n ap fè w bezwen? Oh! Cheri, se yon jan w ap fè la m wè si Cupidon te ka pase papye kay la sou non Tchouko yon fason pou m ka gen dwa ladan l. Aprezan m ap fout kite l pou m vin jwenn ou wi. Ah kòkòt banm di w yon bagay cheri, fò ta fè sa rapid. Met chalè nan kò l epi pou sa ka regle rapid paske m pa ka tann. Ou konnen madanm ou cheri, m ap jere sa. M pa ka tann manman cheri. Bonjou bebe. Ooh nèg la fre, nèg la santi bon. Ooh ou son modèl bebe. Depi w sou pyem cheri, m pa ka pa m pa ka pa alèz. An pasan m wè w vin bèl tou wi. Mèsi bebe. Antoulèka jan m di w la cheri, m ap met may la pou l degaje l pou siyen papye pou voye l sou non Tchouko. Epi lage. Mwen sa map tann mwen m pa ka tann. Kòmsi la, Cupidon panse m ta pral ret ansanm avèk li nèt. Pou m ta gen yon bout blan konsa nan men m, fre konsa, yon modèl konsa. Kraze. Cupidon pa konn bagay sa yo non. Se banm di w bagay. Ou nan panse m, ou nan rèv mwen, ou nan tout kè m nèt. Cupidon se yon gwo po li ye. Li toujou santi grès, li santi fò. Gade, pafwa, m dòmi avèk li sou kabann nan. M met tèt mwen isit li menm menm kite lè ap jape. Ou pa ka tann kilè mwen ap dòmi nan bra w baby. Sak di la wi. Ebyen cheri m prale wi. M espere ke yon lòt fwa n ap wè. Ya wi e pou ou m ye e pou mwen w ye. Bon antouka manmi cheri m espere pwochèn fwa ou ban m bon nouvèl tande bebe. Ok bebe. Dakò mon amour. Bon m ale. Love you baby. Dakò love you too honey. Bye. Kisa nap fè pou antre nan kay la paske m pa konnen si moun yo bezwen sèvant. Enben son plan pou nou fè la epitou pou nou mande Angelica kisa pou nou fè. Èske nou Angelica konpòte kò l tou pwen egare, m pa ka pale avè l, m pa ka fonksyone avè l. M gentan wè m p ap ka fonksyone avè l. Ou konprann? Sa n ap fè la kounya? E sa m ap kalkile la wi? Si m al mande l p ap bon? Men fòk ou ta retire bagay sa yo nan tèt ou. Chanje tout bagay, bon m gentan di w sa. M ap aranje m pou abiman yo, ou konprann, retire vèni. Tankou w ap mete w tankou yon moun ki nan mizè. Pou n al chache travay la, e lè sa tou n ap konnen kisa n ap fè. Fòk nou gen enfòmasyon pou n rive sou fi a. Ou konprann? Fòk nou gen enfòmasyon, men kote n ap jwenn li? Fòk ou penetre anndan kay lan. Espwa nou sou Angelica, li p ap bagay. Angelica sèlman la lè m bezwen kèk ti bagay pou m rele l pou l ban mwen yo. Ou menm se ou ki e ou pral. Non, tande, a, w ap fè m, w ap nève m wi menm. Ou pa bezwen nève, men se plan n ap chache wi. Mwen di w sa deja, w ap retire cheve sa, ou pral nan studio w ap retire vèni nan men w, no bijou, no mekòp, stil sa w ap mete l yon kote. Mwen menm m ap aranje m pou rad yo. Enben ok. Ou konprann sista? Donk bon kounya la m pral rele Angelica pou m konnen èske kay lan gen sèvant paske m pa raple lè l t ap pale avè m nan si kay lan te gen moun. Li te di nou pa genyen. Pa genyen? Èske lè n prale a fò n konnen si fanm nan la? Non, n ap rele l pou n mande si fanm nan la. Ebyen sa m di w m pral rele Angelica pou m ka konnen èske manman vanpi an la. Ebyen sa pou fè wi. Ya, epi tou m pral òganize m pou abiman. Mwen pa ka parèt nenpòt ki jan. Non monchè. Ya. Men fò ti chita la wi. Mete m sou kou wi, enhen. Oh ya, m pral enfòme. Yes. Gad jan fanm vanpi mesye. L ap jwenn avè m tou. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu.